N ap gade sou ekran la, yon ansanm materyèl, sa n rele cha daso an bon kreyòl ayisyen, men k ap debake la sou waf peyi Dayiti. E se egzakteman 2 cha daso avèk chèn, ebyen ki genyen sa n rele koulè kaka jako lame amerikèn nan. N ap gade la sou ekran. Sa vle di se chèn a, se cha ak chèn, se cha avèk woulo. Se pa ni ekatonbwi, se pa ni kòmsi bagay veyikil transpò de twoup, men se bon cha daso avèk chèn e ki gen bon lans wòkèt devan yo pou ke lè militè yo anvayi yon ansanm de zòn, men pou yo fè sa yo konnen pou kapab mete lapè. Egzakteman ke peyi Etazini pa deside negosye avèk gang ame kriminèl teworis Viv Ansanm yo. Jodi an se vre ke n kapab di ke peyi Etazini avèk gouvèneman Donald Trump lan yo pran desizyon pou yo kapab gade nan ki nivo yo kapab ede amelyore koze ensekirite an Ayiti an. Ebyen si efektivman Kesyon ap poze, si peyi Etazini di tèt li ke li vle bay Ayiti yon bourad nan koze ensekirite an, nan koze vyolans gang ame teworis Viv Ansanm, èske vrèman cha daso sa yo avèk chèn sa yo, èske yo pral rantre egzakteman nan batay, men kont koze gang ame? Pa bliye, la fwa dènyè, Marco Rubio te di yon bagay klè devan men komisyon afè etranjè Sena a, lè ke l te di ke Etazini prè pou l fè yon entèvansyon militè nan peyi Dayiti. Men nan mwens ke 2 semèn, men bato rantre, avyon ateri, e n ap gade sou ekran plizyè cha daso avèk chèn debake, enben y ap deplwaye yo la, y ap debake yo la, enben sou waf nou an. Èske nou kapab di ke enben se fini pou Viv Ansanm? Èske n ka di ke ti pyèj nèg yo ap mete, fouye tou, mete bonbòn, mete sesi, mete se lòt bò? Èske n ka di jodi an la, enben se kounye a pral gen de bon batay kont koze gang kriminèl teworis Viv Ansanm yo? Gen moun k ap di ke jodi an, nou pa ka pran yon dezyèm okipasyon, bon twazyèm okipasyon, paske 1914 e 94 e 2026 se yon lòt okipasyon. Deba sa li anpil sou rezo an, deba sa li anpil nan mitan klas politik ayisyèn nan, men tout moun dakò ke jodi an, peyi a pa ka rete konsa avèk gang ame. Sa vle di, de opinyon pataje, men si gen de moun ki di ke jodi an la, men fòk gen lapè an Ayiti, fòk gen sekirite an Ayiti, men si Etazini se li k kreye sa gen la an Ayiti an, li vle mete lapè, li vle bay sekirite, men ke yo degaje yo paske peyi a pa kapab ankò. Men gen moun ki di tou ke pa kesyon pou ke militè meriken pile sòl peyi Dayiti paske se yon souflèt marasa. Moman n ap pale an tou, ebyen n aprann gen anpil tire tou, gen anpil batay o nivo de mache Salomon, dwòn ap tonbe, polisye mete pye yo atè, pye sòl ap fèt, sa vle di batay la sere, batay la kare o nivo de mache Salomon. Ankò nou di, èske finalman, èske nou pral jwenn yon bout, èske n pral jwenn yon amelyorasyon pou ke n gen kapab yon ti moso lapè? Men lese m di nou yon bagay ki klè. Jodi an, debakeman militè meriken nan peyi Dayiti, li jwenn aval otorite ayisyèn yo. Men nou konn sa wi. Jodi an la, pou ke militè meriken debake an Ayiti, li jwenn aval otorite ayisyèn yo. Èske se KPT k gentan siyen avan l ale? Èske se Fils-Aimé k gentan siyen ke pandan ke li k ap rete an? Men sa ki si e sèten, nou pral rete swiv, nou pral rete gade pou nou wè ke èske prezans militè ameriken, ansanm de materyèl sa yo pral pèmèt ke gon ti moso lapè e gon ti moso sekirite nan peyi Dayiti zanmi entènot nou yo. Daprè sa ke nou aprann, gen egzakteman jounen ki te sware te mèkredi an, gen anpil lese frape, gen anpil kout bal ki chante nan zòn Kafou Marasa, nan divès kote nan Kwadèboukè. E daprè tout dènye enfòmasyon ke nou genyen tou, se ke lanmò 100 jou ta deja ranplase ansanm de sòlda k t ap dirije ansanm de blòk ki nan Kwadèboukè ke lapolis deja mete dòmi nan je yo. Gen ansanm de sòlda k tonbe avanyè la. Ebyen, nèg yo deja ranplase pa de lòt sòlda. E sa k fè, nan sware ki te mèkredi an, daprè tout dènyè enfòmasyon ke n genyen, gen anpil kout bal ki chante ant lapolis avèk bandi 400 mawozo yo. E n aprann tou, nèg 400 mawozo yo, nèg yo genlè jwenn ranfò. Èske se ranfò? Jeff Kanaran? Èske se ranfò tout rès ekip Viv Ansanm lan? Se de kesyon anpil moun ap poze. Men Kwadèboukè a mesye, li poko dous ditou, paske lapolis toujou prezan ladann, lapolis toujou ap woule atè an, e bandi yo tou yo menm, yo toujou ap veye aksyon fòs de lòd yo. Kisa k ap pase kòmandan Guy Philippe? Kisa ki rive ansyen senatè Guy Philippe? Puiske nou kapab tande ke ansyen senatè Guy Philippe,